Bonjou bonswa, nou retounen pou yon lòt videyo ankò e n ap fè w konnen ke ou sou chanèl pa w la menm ki se chanèl Bebe Tasso a. Pa bliye abòne ansanm avè nou pou w ka aprann plis bagay, like videyo mèsi. Bonjou bonswa e tout fanatik e Bebe Tasso yo, bonjou bonswa kèlkeswa kote w ye nan peyi an e m salye nou tout. E jodi an m vin avèk yon videyo pou nou, m vin di nou kijan pou nou pran yon beny chans. Kijan pou nou pran yon beny chans. M vin avèk ti videyo sa pou nou paske se pa yon bagay ki difisil, se yon bagay ki trè senp. E ti jèn k ap viv yo, ou konnen chans se premye bagay nan lavi. Avan ke ou rankontre yon moun, yon moun ou konnen ki ka itil ou, ki ka fè pou ou. Lè ou pran beny chans lan, beny chans lan ap itil ou. Ou pa panse ke l ap pi bon pou ou, lè sa l ap ankouraje moun nan depanse nan ou plis, e l ap ankouraje moun nan fè pi gwo bagay pou ou. E, ban m etenn vantilatè a. Se youn nan bagay anpil moun pa konprann. Youn nan bagay anpil moun pa konprann. Ou pral fè yon kwazman la. Lè w pran beny chans lan, ou pa panse menm si moun sa t ap kite w. Men gon jan moun nan wè w, moun sa pa ka kite w. E gen yon fason moun nan te vin pou l fè w yon bagay tou. Moun nan pa t vin pou l te rete. Men w konn akoz de beny chans sa moun sa pa ka ale. Ebyen m pral montre w kijan pou fè yon beny chans byen fasil. Ok. Premyeman, m pa gen okenn bagay la m ap montre nou. Sèlman m ap pale avè nou pase nou pa timoun piti. M ap pale ansanm avèk nou e n ap konprann mwen. Pase mwen menm lè m pale ansanm avèk moun, m pale byen pou moun konprann mwen. Premyeman, men sa w ap fè. W ap chèche yon kivèt blan. Yon kivèt blan, tande m byen. Dezyèmman, w ap chèche yon balèn blan. Yon kivèt blan, yon balèn blan. Twazyèmman, w ap chèche yon galon dlo benit, ou dimwens demi galon, sa w ka achte a. Pase m pa konn pòch ou. Ou ka achte yon galon an, l ap pi bon pou ou. Demi galon, l ap pi bon pou ou. E apre sa, w ap chèche fèy bazilik. W ap chèche fèy bazilik. Apre sa, w ap achte yon poud chans. Yon poud chans. Epi w ap achte yon ti kleren. W ap achte yon ti kleren, yon sigarèt blan. Yon grenn sigarèt blan, yon ti kleren. Epi fèy bazilik lan m di w lan. Apre sa, w ap achte yon ti pafen damou. Yon ti pafen damou. Epi w ap achte yon sèvyèt blan tou nèf. Yon sèvyèt blan tou nèf avèk yon ti kal savon ki poko sèvi. Yon ti kal savon lave ki poko sèvi. Ok. Ou ta renmen konn kijan w pral prepare bagay sa yo? Ok, trè fasil. Kite m pran yon vye ti kal poz pou m montre w kijan pou w abòne ansanm avèk chanèl la, yon ti poz pou sèlman 6 segond, epi m ap retounen byen fasil la. Si w poko abòne ansanm avèk chanèl Bebe Tasso a, abòne, paske gen videyo ki pi rèd toujou k ap vini. Ti jèn, chache chans ou nan lavi an, tande. M ap vin kounya. Ok, m retounen apre poz lan menm jan m te di nou an. Ou abòne ansanm avèk chanèl mwen an, mèsi. W ap toujou ret swiv videyo m chak m lage k ap itil ou nan vi w. W ap toujou jwenn bon sèvis pase mwen menm se pou sa m la. Ok, kijan w pral prepare bagay sa yo, men kijan. W ap pran kivèt blan m te di w la, w ap met kivèt blan atè. Men lè w ap fè sa, bat pou w fè sa ou menm sèlman, pa kite okenn moun bò kote w, ou menm sèlman, pase sa se yon, sa se chans w ap chèche nan lavi w. Depi w gen moun bò kote w sèlman, sa gate. Ou menm sèlman, w ap chèche yon kivèt blan, kivèt blan m te di w la, w ap pran kivèt blan w ap mete atè. W ap pran dlo benit lan m te di w la, w ap vide nan kivèt blan. Kou w fin vide dlo benit lan nan kivèt blan, w ap pran fèy bazilik la, w ap mete nan kivèt blan, pandan w ap fwote. Ou konn wè lè w ap fwote yon rad, e menm jan w ap fwote fèy bazilik la tou, w ap fwote l, w ap fwote l, jis pou ka fè dlo a vin vè. Pou ka fè dlo a vin vè. E ankò, ou konn depi w pale de chans, ou pale de lajan. W ap bezwen yon je dajan pou w ka lage nan dlo a. W ap bezwen yon byennèt pou w ka mete nan dlo a. W ap mete yon bon kou, achte yon boutèy byennèt, ou di mwen se si e nan po yo ye bò lakay ou, achte yon po byennèt, vide nan menm dlo sa m ap di w la, nan kivèt la. Ok, kou w fini kounye a, kisa w pral fè? W ap pran poud chans sa m te di w la. W ap vide poud chans sa nan kivèt la, nan kivèt dlo a. W ap vide poud chans sa nan kivèt dlo a. On ti bagay trè fasil. Kou w fin vide poud chans sa nan kivèt dlo a, w ap pran pafen damou an. W ap vide pafen damou an nan menm kivèt dlo sa m te di w la. Kisa w pral fè ansanm avèk balèn nan? Men sa w pral fè ansanm avèk balèn nan. W ap pran balèn sa, w ap fè 7 mak, w ap priye sou balèn nan. W ap fè 7 mak, w ap priye sou balèn ou. Si se Dantò ou sispèk ki plis renmen w, adrese Dantò. Si se Freda ou sispèk ki plis renmen w, adrese Freda. On sèl bagay, adrese youn nan lwa ki nan abitasyon w. Pandan w ap priye nan balèn nan. Ou fin adrese yon lwa nan abitasyon w, w ap priye ou fè 7 mak nan balèn ou. Kou w fin fè 7 mak nan balèn ou fin avèk tout bagay, w ap pran balèn sa w ap limen bò kivèt la. Met tout bagay m te di w w ap gen bezwen yo nan kivèt la. Mete tout bagay m te di w w ap gen bezwen nan kivèt la. Kisa w pral fè ansanm avèk dlo sa? W ap limen balèn ou bò kivèt la. W ap kite balèn nan fini nèt bò kivèt la. W ap kite balèn nan fini nèt bò kivèt la. M pral di w yon bagay. Ou wè si w rete sou yon kay, sou yon kay dal, w ap mete balèn nan e sou kay dal la ansanm avèk kivèt la, w ap kite l fè 3 jou. Pa kouvri l, kite l fè 3 jou la. Si se sou yon kay tòl tou, si w ka jwenn espas ou mete l sou do kay la, kite l fè 3 jou la sou do kay la. Met tout bagay yo nan kivèt la, mete kleren, met e vide 3 gout kleren nan kivèt la. Epi lè w limen balèn nan, vide 3 gout kleren nan balèn nan. Nan mouda balèn nan, vide 3 gout kleren. Fè tout bagay yo jan m di w lan. Apre 3 jou, kisa w pral fè kounye a? Apre 3 jou, ou fin adrese lwa w, ou kite balèn nan limen nan mouda kivèt la. Sa se yon bagay ki trè fasil. Ban m di w, ou wè dlo benit lan sèlman, li gentan gen espri ladan l ki renmen w deja. Paske se Ayisyen ou ye, ou gen lwa nan abitasyon w. Balèn nan m di w limen an, se pou ka pouse movèzespri yo. W ap adrese sa k bon an. W ap pouse sa k pa bon yo, w ap adrese sa k bon an. Kou bagay ou fin fè 3 jou sou do kay ou, lakay ou, kisa w ap fè sèlman? W ap sèlman benyen avè l. Retire tout rad sou ou. Retire tout rad sou ou. Si se fi, kite sèlman kilòt sou ou. Si se gason, kite sèlman boksè sou ou. Benyen. Ou wè kou w fin benyen ansanm avèk dlo sa a, w ap pran 3 jou ou p ap benyen nan lòt dlo. W ap pran 3 jou. Pran sèlman 3 jou ou pa benyen nan lòt dlo. E si se fi wap sèlman ou konnen ou paka e pa lave devan w si se fi wap lave devan w si se gason tou m pa konnen kanmenm wap fè ti twalèt ou men pa benyen nan dlo fè 3 jou pa benyen nan dlo epi wè e kou fin benyen sa ou fin benyen ou pran bon benyen sa m di w lan ou pran fèy bazilik la ou pase nan manm ou pase anba kou ou pase nan vizaj ou pran dlo ou pase nan vizaj ou ou byen benyen a tout sa m te di w yo ou pran 3 jou ou pa benyen nan lòt dlo. Ou mèt pran lari a. Ou pral fè yon rankont ansanm avèk yon moun, al pale ansanm avè l, fè rankont lan ansanm avèk yon moun. Ou sispèk yon kote gen gwo moun, e lè w ale, yo yon ti jan mal pou resevwa w, ou di mwens, e ou ta vle jwenn chans ou lè w ta vle jwenn yon moun ki renmen w, a ben sa ou sot pran, al pale avèk nenpòt moun. Wi, sa m di w yo se pa manti m ba w, m bay verite mwen, se sa k fè gen anpil moun. Mwen m pa nan poste mesaj sou WhatsApp pou m ap di men konpliman moun fè m pou travay sesi sela non m pa djòlè m pa nan fè bagay sa. Lè m lage yon bagay m lage l pou bon. M lage l pou bon. Fè tout sa m di w yo. Epi w ap wè. W ap sèlman fè yon rankont sèlman epi w ap wè rankont sa leve w nan lavi w. Ti medam yo bon m di nou yon konsèy m pot pou nou. Se pa sèlman fè sèks ansanm avèk gason, pa sèlman manje, pa sèlman pran plezi, men fò nou chèche chans nou nan lavi a tou. Paske nou wè nou jodi nou pa konn kote nap tonbe demen. E ou ka tonbe yon kote demen tou, yon lòt moun ka vin pran plas la. Pase lòt moun nan li menm. Pase, bon m di nou sa, tout moun se chache yap chache. Ou wè ou ka gon nèg nan men w, egzanp ou ka gon dyaspora nan men w, epi li sèlman yon lòt fi l renmen. Se pa renmen l ta renmen fi a vre, men se sa fi a fè ki fè l renmen l. Se sa fi a fè k fè l renmen l ki pran nèg la nan men w. Ou menm si w te gentan pase devan, w te gentan fè yon bagay, ou te gentan gon bagay sou w menm ke l al fè yon bagay, tout bagay ap pase anba pye. E bon, m pa vin rete ansanm avèk nou anpil, m pa vin di nou anpil bagay. M ap toujou pote konsèy pou nou e m ap toujou pote bèl grenn videyo pou nou. Si nou vle fè sa m di yo, fè sa m di nou yo. Si nou pa vle fè yo tou, kite yo. Men yon sèl bagay, lage avèti pa tiye kokobe. Mwen menm, mwen m la pou m pote pou nou, nou menm nou la pou nou jwenn. Ok? E m pa prete anpil. Si w te renmen videyo sa m pote pou ou an, ban m yon like epi ban m yon abòne, m ap toujou pote bèl videyo pou ou. Pase m gen bagay ki pi rèd m ap pote pou ou toujou. Ou menm ki bezwen konnen a konbyen nèg a konbyen nèg madanm ou kouche, madanm ou ap toujou toujou ap baw manti, map pot video pou ou poum fè w konnen kijan pou fè madanm ou depale. Ou menm mari w gen lòt fi ou ta renmen e pran mari w pou ou menm sèlman, dim sa. Ou menm mari w ap mache bay fanm lòt kòb, bay fanm lòt kòb, sil gen 200 dola, li ba w sèlman 50 dola, li bay yon lòt fi 150 dola, Dim sa, map lage video pou ou. E sam fè a wi se su lap mache. Ok, male, tchaw, a la pwochèn pou yon lòt video.